Bonsoir tout zanmi Aïcha yo kòman nou ye? Jodi a Aïcha pote yon nouvo videyo pou nou. Men avan Aïcha kòmanse, nap di mèsi a ou menm ki abòne sou chanèl la, mèsi a ou menm ki toujou like, ki toujou pataje e ki toujou kòmante, ki toujou kite yon bèl ti mesaj pou Aïcha, map diw mèsi, kontinye fè travay la. E ou menm ki poko abòne, sa wap tann? M swete videyo sa se rezon ki pral fè w abòne. Deja mèsi. Ok Jodi a Aïcha pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi a, m pa konnen. M ap envite nou al swiv kisa videyo a pral di. Paske m poko konnen kisa videyo a ap ye. Men ou menm ki pral swiv videyo a, w ap wè kisa videyo a ye. E aprè ou fin gade bèl ti videyo sa, Aïcha ap mande w please pa ale sanw pa abòne ok Ann swiv ti video ansanm avèm. Ooh Jezi Nan moman karantèn sa la tout moun se rete lakay. Ou gen zanmi w pa ka wè zanmi w, ou gen fanmi w pa ka wè fanmi w, kote kote karantèn nan pran w, rete la. Tout moun se se rete nan karantèn. Ou pa ka sòti, ou pa ka fè anyen. Tout bagay fèmen, biznis, de twa grenn ki ouvè, e sa k ouvè a fèmen bonè, ouvri bonè. Depi l fè 5 è, tout moun se rete anndan lakay ou. Nou menm k ap viv Repiblik Dominikèn, tanpri silvouplè, depi l fè 5 è, pa sòti. Piga nou di Aisha pa t di nou sa. Pa sòti. Paske mwen menm, kote m ye la a, sa m wè anfen. Depi l fè 5 è, depi yon moun deyò, lapolis lage nan kò w. Yo pran w. Èske w ta renmen al dòmi nan prizon pou tenten? Non. Tout sa w gen pou fè, fè l bonè. Ok? Tout sa ou gen pou fè, fè l bonè depi l fè 5 è. Please, m priye w an gras, rete lakay ou. Ok? Pa sòti. Piga nou di Aisha pa t di nou sa. Pa sòti non, pa sòti. Pe enpòt sa n te gen pou n te fè a. Nou pa t gentan fè l, kite l pou demen. Pa sòti. Chita lakay ou. Rete lakay ou. Right? Ti lekti m ap fè la mwen. Aye nan moman karantèn sa la, yon moun ou pa ka sòti, se rete lakay ou, fè sa w konn fè. Mwen moun ti lekti m ap fè la, m te kòmanse fè l, m ap fini l. M gon mesaj. Linda, anyen l pap di m. Ti fanm sa toujou sou zen. Depi w wè l rele w l pa gen anyen pou l di w ankò ke sou zen. Kounye a l ekri m la ou gen pou wè. Kèk zen l gen pou mwen. M ap swiv. M pap li mesaj li a non. M okipe la mwen. M pa sou zen nan moman la. L ap sone. Alo Linda? M anfòm wi sista, e ou menm? Mwen trè byen. Ou konnen m poze m lakay lan la, sa k ap fèt menm? A ou konnen pitit, tout moun nan karantèn, ou oblije ret lakay ou. Paske nan moman sa la, tout moun se chita lakay ou wi. E ou menm, sa w ap fè la? Humm, tèt chaje. Se sa manman. Di m non, ki mirak ou rele m nan moman an la? On zen w gen pou bon mwen? E ban m zen an non pitit. Ou konn depi se zen, mwen menm m ap tande w. Byen ke ou renmen zen twòp, e zenyèz ou ye men. M ap tande w wi, paske ou pa janm rele moun pou lòt bagay, ou menm ke zen. Sa Ashley genyen? Anben banm zen an non pitit. Lakay mwen ap vin ban mwen l? Men non, ban mwen l nan telefòn nan. Ou tou ap pale ansanm avè m tou di m li piti. Kè m cho. Non, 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 non. Non sista, ou konnen ou pap ka vin lakay mwen. Non. Ou konnen ou pap ka vin lakay mwen. Nan moman sa la e nan karantèn nou ye. Tout moun se rete lakay yo. Oubyen ou pa fè nouvèl cheri. Tout moun se rete lakay. Pa di m ou pa konnen tou depi l fè 5 è se chita lakay ou pa gen pou pran lari. Ben yo prèske pran w nan lari a pitit. Yo prèske bat ou. Paske depi l fè 5 è yo jwenn ou nan lari an cheri m nan polis yo ap arete w. Ou pito al dòmi nan prizon pou tenten. Non cheri, chita lakay ou. Kote w ap gade m la mwen menm m chita lakay mwen la m pa gen deplase. Non, yon ti lekti m ap fè la, m santi m byen lakay mwen. Tout moun se chita lakay ou, pa gen pou deplase. Sista, di m li nan telefòn nan. Non? Anben cheri m nan te m di w. W ap tande m? Si toutfwa ou pa ka ban m, ou pa ka ban mwen tèt zen an nan telefòn, menm jan nou nan karantèn nan, mete zen w nan nan karantèn. Babay. Li gon zen pou l ban mwen. Poukisa l pa tou ban mwen nan telefòn nan? Li vle vin lakay mwen. Sa l ap vin fè? Sa l ap vin fè? Li pa konnen, li pa tande moun pa mache ka moun? Non, non, moun pa mache ka moun cheri. Se chita lakay ou. Si kay ou pa t gen kadna, si seri kay ou pa t bon, ranje l, chita lakay ou. Fèmen pòt ou, chita lakay ou. Pa sòti. Men moun ti lekti m ap fè la mwen menm, lè m fini m pral moute kabann mwen m kouche paske m pa gen okenn kote pou m ale, tout moun se chita lakay yo. Ou tande, ou menm k ap gade videyo a, chita lakay ou. Ok? Piga ou di m pa t di nou sa. Chita lakay ou. Paske nan moman sa la, pa gen afè di ke ou pral wè sesi, m pral wè ti Mari, m pral wè Josephine, m pral wè Josafa. Se chita lakay ou. Ok? Chita lakay ou. Pataje l, like, abòne. Right?